Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Machann Zen Ayiti se sèl platfòm sosyal YouTube ki pa janm nan voye monte sou pèsonn. Nou pa vann san. Sepandan, nou toujou di w, prete nou je w ak zòrèy ou, pran ti chèz ba w, envite de twa zanmi kage byen kage sa w tande a, n ap ba w zen nètalkole. Fim k ap fèt! Fim k ap fèt! Bonjou bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Pa bliye ke ou sou Machann Zen Ayiti. Nou se number one nan enfòmasyon sou YouTube. Jodi a la enfòmasyon nou pote pou ou se konsènan 2 chèf gang ke lapolis arete, sa son gwo kout filè, n ap pale w de Tony Derilus alyas Kin Toto, on gwo koure konsa bay tèt li non Kin. Adranstay mesye. Avèk on lòt bra dwat li ki te ansanm avèk li ki se Guito Louis alyas Sèko, e towo sa yo, yo opere, donk, sitou Kin Toto a, se youn nan chèf gang ki t ap opere nan yon katye ki rele Bwadòm. Men avan n antre nan detay, n ap di w pa bliye abone avèk chanèl la. E si w te gentan abone, w kapab envite de twa moun fè l. Verifye adwat bouton subscribe oubyen s'abonner a, klike nan klòch la. Depi w wè l sou pèsonalize, retire l mete l sou tout. Dèke w sou tout, ou kòrèk. Ann rantre nan koze a tou dwat. Jan n te di w li a, lapolis mete anba kòd 2 gwo koure, ebyen towo sa yo, youn rele Tony Derilus, li bay tèt li yon ti non Kin Toto, e donk se yon gang ki t ap fonksyone, misye se yon chèf gang nan katye Bwadòm, donk li te akonpanye avèk bra dwat li ki se Guito Louis, yon lòt gwo vòlò ankò, donk ki bay tèt li yon ti non Sèko. Lè nèg sa yo, lè yo jwenn yon moun e sèke yo sèke moun yo, ebyen lapolis mete nèg yo anba kòd nan jou ki te lendi 5 out la dan lasware nan zòn Matisan. E yo tou jwenn nan men nèg yo yon pistolè kalib 9 milimèt. Nèg sa yo gon chaj sou do yo kote yo te patisipe nan masak Lasalin nan ki te fèt nan dat 13, 14 novanm 2018. Plis detay. Nou te gentan pale de gwo kout filè sa a Lapolis Nasyonal Dayiti fè yè swa. Tony Derilus alyas King Toto ki se chèf gang Bwa Dòm avèk youn nan lyetnan l yo k se Guito Louis aka Sèvo. Enben, yo mete men nan pat kasav yo, se nan blòk Matisan, nan sid kapital lan. Yo te genyen an posesyon yo yon pistolè kalib 9 milimèt. Komisè divizyonè Mario Aubergiste, direktè depatmantal polis Lwès, yo konfime nouvèl lan pandan nwit lan. Donk, se Jino 7 ki pataje l ak nou. Mesye sa yo, yo t ap bouske yo depi yon bon bout tan. Chèf gang sa a ta genyen men l tranpe byen fon nan masak Lasalin ki fè anpil san koule e nou konnen bilan yo. Pou de part et d'autre, chak kote bay bilan pa yo, men fè daprè kominike Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun, RNDDH, rann piblik nan dat 18 jiyè ki sot pase la. Donk se gwo koze nan moman operasyon sa a, gen moun ki rele l tiri, fiziyad, masak, chak moun chèche yon kalifikatif, enben yo fè konnen ke gen plis pase 20 moun ki jwenn lanmò yo, gen 6 ki blese gravman grav daprè RNDDH. N ap raple depi ranfòsman prezans polisyè nan zòn repite danjrez yo nan è metwopolitèn nan Pòtoprens, enben gen prè de 41 entèpelasyon ki deja fèt daprè komisè divizyonè Mario Aubergiste. Kounye a la, sitwayen kanmarad sa a, li menm ki rele tèt li Derilus, Tony Derilus se tout non li, men se King Toto. King Toto se nan blòk Matisan. Matisan k pa t bon menm nan labring. Jounen yè lan, sitiyasyon terib, e gen de polisye ki pale ak nou, ki fè nou de konfidans, ki di nou ke se pou la premyè fwa yo menm yo viv dram, yo wè devan zye yo nan Matisan an, e yo menm pale nou ke nan defile ki te gen yè lan, se timoun 14, 15, adolesan 16 an, ak gwo zam nan men yo, avèk de zam de gè nan men yo, e yè, se te yon operasyon pwen ne fè pa. Otomatikman yo kanpe w pou fouye w, aux yeux aussi de tout le monde, depi w akselere, yo tire dèyè w. Yo tire dèyè w. Sa yo san pitye. Yon sitiyasyon tèt chaje. E anpil polisye viktim tou. Nan menm jounen yè lan, donk, se 2 gang, kòman m te kapab di sa, 2 gang frè ki ap fonksyone. E gen yon parad ki bay lakay Anèl nan Machan Desalin pandan tout wikenn nan pou montre ke Anèl est aussi fort même lorsqu'il est en prison. Se sa yo te bezwen montre nan Machan. Epi nou konnen ke gon lyezon ant Gran Ravin e Vilaj de Dye. Donk, Vilaj de Dye li menm l ap frape nan pwoksimite, nan artè CTMO, Pakè, BRH, sou wout boulva lan anba a. Donk, polisye ki t al chanje chèk yo yè, yo pran nan zanana. Anpil ladan yo pran nan zanana, e genyen yo sezi moto yo, pran lajan yo sot chanje a. E gen yon polisye, yon zanmi nou ki di nou, bon, li gen lavi sov, li menm li pa konnen, paske lè li rive devan CTMO a, li tande yon operasyon ki deklannche dèyè l, zam de gè, li te sou yon motokòs, epi li di li pa gen lòt chwa, li pa konn si l pran, si l pa pran, se pou l kontinye pakou li. Li pa entimide, li kontinye, e misye di mwen se lè l rive vrèman devan ministè enteryè lan la, l ap manyen kò li, epi l pa wè san, se lè a l rann, menm li menm l ap viv, li pa konn si l ankò an vi. L ap kesyone tèt li, èske li gen lavi, paske sitiyasyon an, e l t ap mande avèk lòt konfrè, pran anpil prekosyon. Donk, pa konnen. Men yo di m, lapolis la te gen pou l fè yon kout pye nan Gran Ravin tou nan operasyon. Ou pa konn sa k sòti, ki rive ale? M pa gen detay sou operasyon sa. Yo te monte kanmenm? M pa vrèman gen. Bon, kèk moun Gran Ravin fè pataje avèk nou jan w konn abitye fè l. Lapolis nasyonal lan ki li menm tou, menm jan avèk anpil lòt enstitisyon, ap fè fas a de difikilte enòm. Piske nou aprann genyen 29èm pwomosyon nan lapolis lan, genyen de polisye swat anviwon 140 ki poko gen zam. A wi, a wi. E donk yè nou te pale de pwoblèm ki genyen, nou te pale de lòd. Avan antre nan pwoblèm yo pou nou pa bliye, paske yè nou te fè yon ti refleksyon an fonksyon de temwayaj dam sa ki di l se madanm 12, konfrè nou, Rospide Pétion, ki di nan moman lanmò mari li, li te sou chòk, epi li te pase pou nan komisarya Matisan pou te akonpaye l pou kapab al verifye kadav mari li. Men enfòmasyon ke nou jwenn de bòn sous nan komisarya a, li te pase reyèlman. Li te pase reyèlman, se nan moman komisarya li menm li alète de sa k rive an. Donk, efektif yo te genyen an, kòm te gen de fòt detonasyon, detonasyon tout ozalantou komisarya a, e nan tèt Breya anwo, te gen gwo detonasyon, detonasyon sou Bisantenè, e se de detonasyon konèks. Otomatikman, w tande Gran Ravin blengeng, beng, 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 enben ou mèt konnen vilaj ap reponn li, men se pa yon reponn, se pa yon reponn takotak non, se yon reponn pou di nou la! Nou la, nou solidè. Paske se de kote k reponn ansanm, men se pa reponn atak, se de gang frè k ap bay. Donk, etandone ke yo pa gen yon efektif, yo te gentan voye jij de pè avèk prè de yon 5 polisye ale avèk jij de pè an, lè madam nan vin pase an, e yo te sèlman 3. Wi, pa t gen efektif pou te akonpanye l. Yo te sèlman 3 nan komisarya. Si 3 grenn sa ta akonpanye madam nan, komisarya ap fèmen. E nou konnen kouman komisarya, sou komisarya sa, e an pafèt difikilte, an pwoksimite kote li, pwoksimite jewografik li avèk Gran Ravin e Bisantenè. Donk, yo te di madam nan ke vo mye ke l ta fè yon ti tann, paske gen yon jij de pè avèk yon patwouy ki deja ale sur les lieux, k ap tounen vini nan komisarya. Lè yo vini, kounye a, y ap akonpaye l, y ap rele pou akonpaye l, oubyen y ap rele yo pou yo vin pran madam nan. E madanm nan menm ki pa t, ki te pi prese pase yo, madanm nan gentan ale li menm pèsonèlman. Donk, se konsa yo ban m enfòmasyon an. Epi, kiryozite polisye ki te la a, ant lè krim nan fèt lan e lè madanm nan rive an, yo te dwe gen yon premyè kesyonman pou madanm nan pou te mande l kòman l fè gentan konnen nouvèl mari l mouri a. Ou konprann? Se sa, nan preliminè polisye yo, kiryozite yo t ap ale apwofondi pou di si madanm nan Fontamara, li gentan rive nan sou komisarya Matisan an, a kèlke minit de ensidan an, yo te bezwen konnen pa ki tiyo li enfòme ke mari l mouri. Piske mari an te an wout pou vin lakay li. Se kesyon sa yo ta pral poze madanm nan pou te kapab fè yon ti rapò yo menm kòm polisye. Epi madanm nan pran 2 zanmi ki te avè l, li menm li pran machin li, epi l al sou kadav mari li. Donk, epi sa nou te bay kòm enfòmasyon sou zanmi nou, ki li menm tou viktim, lè yo te pran machin li, ki gen de materyèl, epi aprè yo di l kanpe bò komisarya a, y ap voye machin nan vini, men gon kòb pou l bay la. E donk, polisye yo di nou, yo te gen dwa menm vin bay kòb la nan lakou komisarya a. Paske yo pa konnen. Yo pa enfòme. De moun gen dizon yo ansanm. Gen enfòmasyon. Yo gen sou antre menm bay nan lakou komisarya a menm. Donk, se de moun ki gen randevou pou yo fè yon echanj. Donk, komisarya a pa enfòme. E mesye yo nan zòn nan yo, sa se trè byen. E donk, bon travay. Yo riske anba tou. Yo riske anba. Epi yo pa gen materyèl. Yo pa gen materyèl. Y ap fè yon travay ekstrèmeman difisil. Wi, n ap salye enspektè Jean Claude Pierrot. Wi, Mozè ki laba, men responsab la se enspektè Jean Claude Pierrot. Pierrot, dakò. E yon ti efò pou nou kenbe komisarya yo pwòp. Nou wè gen anpil nan komisarya yo a la favè de koperasyon kanadyèn ou amerikèn ki te vin gen yon meyè lokal, men e sa pa pran tan, swa pou twalèt yo, e espas la retounen sal kon pendidan. M panse ke se imaj lapolis la, se imaj peyi a. Komisè responsab, enspektè responsab yo fè yon efò pou n kenbe espas sa yo pwòp. On panse espesyal pou fanmi jèn polisyè sa a ki se Betina. Betina, yon polisyè ki a la Gasonne, moun ki konn frekante. A la Gasonne? Ki, wi, tèt li, li gen, donk, e konsa yo rele li, li pa, li fè. Ki penyen, se sa? Penyen a la Gasonne. Ki pa gen cheve, ki pa gen cheve, ki kwafe kòrèkteman kou yon gason, epi ki te fè yon ti pasaj nan Omega, e apèn lè l te vin sòti, epi moun konn rankontre l tou avèk lòt polisye yo, devan Royal Haitian, ou konn rankontre l sou Route des Rails, ou konn rankontre l sou lòt car wash ou wè y ap fè bò lamarin nan. Donk, polisye sa a avèk yon zanmi l te nan pwogram, m kwè bikini, e pwogram sa se yon pwogram an bikini ki t ap fèt plaj piblik, plaj piblik, men malerezman, l ap sòti nan pwogram nan, ni li ni zanmi an ki te abò machin nan, m kwè se Betina ki t ap kondwi. Donk, yo tou de mouri. Donk, jèn polisyè, m kwè se 29èm pwomosyon. 29èm pwomosyon. Donk, timoun Maglwa Anbwaz la. A wi. Wi. Donk, bò Lonèz la. A wi. Lori, pi ba. Donk, yon panse espesyal pou fanmi an e manman an, e ki enkonsolab nan moman an. M kwè se sèl grenn pitit fi a manman an genyen. Donk, Betina, ki kite n, ki pran devan, kite zanmi polisye l yo. Sa kite yon gou amè nan bouch tout zanmi polisye l yo. Nouvèl lanmò Betina. Antouka bravo pou lapolis aprè gwo kout filè sa kote yo mete 2 gwo koure sa yo anba kòd nou espere ke nèg yo jwenn ti afeksyon ou konnen ki de ti afeksyon nap pale konprann yo manyen manm nèg yo anndan an pou yo kite fè sa ou konprann paske lè nap tolere bandi konsa li pa fè sans konprann donk byen ke se arestasyon ki fèt fò nèg yo al devan jij de pè pou yo vrèman jije pou yo konnen èske nèg yo yo te patisipe ou pa men sa ki enpòtan se ke yo jwenn zam nan men nèg yo depi yo jwenn zam ilegal nan men w deja konnen ou ka nan nenpòt bagay wrong ok. Donk lòt koze ankò genyen sou fwontyè a la, depi kèk tan la fwontyè Malpas pa fonksyone, gen nenpòt 3 kamyon yo mete bloke pòtay fwontyè a, anwo pa monte anba pa desann, pou moun ta pase ou oblije pase anba fil fè pou ta pase, aprè sa pa gen mwayen, aprè gwo deblozay ki te genyen ant ta sanble son ayisyen, yon chofè yo arete, yo al avèl Repiblik Dominikèn, donk moun kap fè grèv yo, yo e tyen aske yo lage misye yon fason pou tout bagay retounen nan nòmal. Donk, m pa ban nou twòp detay sou koze sa, men sa m te vle fè nou konnen se ke fwontyè a gen kèk jou la depi l bloke. Donk, sou nòt sa, m ap di tout moun babay e pa bliye kite yon kòmantè avan w ale e pataje videyo sa tanpri souple nan gwoup Facebook pou nou pou ka ede travay la fèt. Nou bezwen 200 000 abone kounye a la, ok? Si nou fè 100 000 nan 6 mwa, nou ka fè 200 000 nan 1 an tou, ok? Li just klè. E m konnen m kwè nan fanatik mwen yo, n ap fè l rapid vit. Babay tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt news.